sa ki la menm? Ti Dje ban m ba w nan. Kòman sa ye mafya? Eh, papa, ba yo bon nanm. Ah, yo, m te di w manman m ap achte w kay yon sèl poto, pa yon sèl poto, li di m non. Ah! Kisa w ap di konsa, Ti Dje? Yon kay yon sèl poto, yon kay yon sèl poto. E sèl manman m ki fè sa nan tout, nan lemond antye nèt. Anben, manman, sèl manman m ki fè sa. Yon kay yon sèl poto. Anben, manman, yon kay yon sèl poto. M ta renmen wè sa, Ti Dje. M ta renmen wè bagay sa, kote ki gen kay yon sèl poto menm? Yon kay yon sèl poto, Ezekyèl. Sa vle di yon poto plante, kay la moute? Yon kay yon sèl poto, frè. Ah! M te di w mwen ap achte w kay yon sèl poto. Anben, fò w moutre m kay sa menm. Ou vle kay yon sèl poto? Wi, mwen m ta renmen ti bò sa m avè w anndan kay la menm. Anben, ale. Wi, wi, men. Se yon moun ki dezòd li ye menm. Mwen m pa vle m fè dezòd. Sa vle di m pa gade mwen si mwen m pa la anvan. Pou m al vòlè kay la paske m pa konn si la m ap gade kay mwen m pa vòlè kay la menm. Ou mèt ale monchè. M al jwe kay la. Yo, mezanmi, m ap tann ou wi. Oh, oh. Yon kay yon sèl poto. Ki jan kay sa fèt menm mesye? M ap tann Ti Dji mwen mesye, m ap tann Ti Dji. Yo, Ezekyèl, wè, m te di w sa, mwen m pa la, men li, men kay la. Yon kay yon sèl poto mafya. M pa pran solèy, m pa mouye.